Bonjou lèzami, bonjou lèzami, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen byen kontan re-rankontre nou nan yon nouvo videyo kote nou pral montre ou kijan ou kapab kache nonb de like e nonb de dislike ou genyen byen fasil. E pou nou kapab fè sa, nou pral montre w yon egzanp, yon videyo nou gen like yo kache e n ap montre w videyo nou pral kache like yo ke like yo poko kache sou li. Nou prale byen rapid, nou prale nan meni, nou prale nan YouTube. Nou prale sou chanèl nou an ki se An ka dijans. Nou pral epi nou ale nan youn nan videyo nou yo. Sa li menm, nou wè a konbyen like li ye, nou wè a konbyen dislike li ye. Sa vle di la 44 pous, 0 dislike. Ok. Nou prale nan yon videyo ki genyen kote like yo kache. Kòman ou kapab verifye lè YouTube ba ou a, oubyen nou di heure de visionnage la. N ap gade li menm, li genyen pous yo ki kache, pous tèt anba yo kache, like yo kache, pous tèt anba, e dislike yo kache. Nou prale. Pa bliye men ki videyo nou pral kache like li yo. Se videyo sa kòman ou kapab, kòman yo mete yon banyè. An ka dijans sou telefòn. Kòman yo mete yon banyè sou telefòn. Ok. Nou wè li, li gen 44 pous. Epi 0 pous tèt anba. 44 pous anlè, 0 pous tèt anba. Ok. Yon ti bak. Ok. Kounya la ou fin konnen kijan ou kapab abòne e like videyo a, m ap mande w tanpri pwofite fè sa pou pa bliye. Epi nou prale montre w kijan ou kapab kache e dislike ou genyen anba videyo ou yo. Ok. Pou w kapab kache like avk dislike ou yo, ou bezwen yon sèl grenn aplikasyon ki pa lòt ke YouTube Studio. Menm jan avèk tout lòt aplikasyon, ou kapab jwenn YouTube Studio nan Play Store. Sa nou rele l Google Play tou. Nou prale nan ba de rechèch la, nou tape YouTube Studio. E se yonn nan aplikasyon ke tout YouTuber dwe genyen paske nou montre fè anpil bagay sou li. Se yon aplikasyon esansyèl pou tout YouTuber. Se youn nan aplikasyon ke ou dwe genyen. Ou menm ki poko gen YouTube Studio sou telefòn ou, l ap make enstale, apre sa l ap ba w kote pou ouvri l. Men kòm li menm li gen, nou menm nou gentan genyen l sou telefòn nou la, n ap jis sèlman ouvri l epi ou menm lè w fin enstale l w ap fè menm pwosesis sa yo avè l. Ouvri YouTube Studio epi men videyo nou pral kache like li yo. Se byen fasil. Nou tou jwenn li la. Epi nou ale la nan ti sin kreyon sa. Epi nou ale nan paramèt avanse. Paramèt avanse, de la etan nou monte. Epi nou prale la, nou pral fè ti flèch konsa. Ti bouton sa, n ap fèmen ti bouton an konsa. Pa bliye li make afficher les avis laissés sur cette vidéo. Piske nou pa vle kite avi yo, ki se like oubyen dislike, nou jis pase men nou sou li, nou dezaktive l. Epi nou ale anlè la, nou anrejistre. Ok. Are you all my personal dreams? Men videyo a, se kòman yo mete yon banyè sou telefòn. Men li. Kòman pou mete yon banyè sou chanèl YouTube ou an ka dijans. La, w ap gade avè m. La, nou pa wè konbyen like, moun k al gade a p ap wè konbyen like, konbyen dislike li genyen. A di j'aime ou je n'aime pas. Ok. Nou pral montre w, ou menm ki fin fè sa, ou sipoze ka wè like ou yo, ou menm a dislike ou yo. Ebyen, menm aplikasyon an toujou, YouTube Studio, ou p ap bezwen al nan ba de rechèch Google Play la ankò, w ap jis ale nan lis aplikasyon ou yo, epi w ap ale nan YouTube Studio. Epi, si videyo a tou la, w ap tou gade l, w ap annik klike sou li, men si li pa nan lis dènye videyo ou yo, li pral mande w pou swa ou fè yon ti monte, li pral mande w pou afiche ot kontni, epi w ap wè l. Men kòm la, yo pa montre dislike yo, se sèlman like yo yo montre, ou ka annik klike sou sa w bezwen an. Ou klike sou li epi li ba w kantite view, kantite mesaj, kòmantè, sa vle di kantite pous e kantite dislike ou genyen. Konbyen like, konbyen dislike ou genyen. Ebyen lèzami, mwen deja di mèsi avèk ou menm ki te rete gade videyo sa jiska lafen. Nou ba w randevou nan yon pwochen videyo. Pa bliye, gen anpil lòt bèl bagay nou moutre fè sou An ka dijans, ou menm ki pa twò prese, ou ka toujou al gade nan lis videyo nou yo pou kapab gade kisa nou moutre fè ou menm ou ka bezwen. E nou rete pou n di w babay. Ou menm ki poko abòne, pwofite abòne paske An ka dijans la pou ede w a chanèl ou a. Mèsi, au revoir. Ke Bondye beni w.